Prezidan Jovenel Moïse fin mouri, men travay nèg yo poko fini. Nèg ki fè krim sa yo pa sispann bay presyon. Jij de pè k t al fè konsta, ki t al fè konsta kadav prezidan an nan gwo pwoblèm, li oblije nan mawon. Tout moun ki nan ankèt sa yo oblije mawon paske nèg ki fè zak yo, yo pa sispann frape. E se si ke yo prè pou yo touye anpil lòt moun aprè Jovenel. Antretan, FBI li menm pa sispann travay. Ozetazini, anpil operasyon fèt. Youn nan operasyon ki pi enteresan, se operasyon kote yo fouye kay chèf antrepriz ki te finanse Emmanuel Sanon, ou konnen youn nan nèg ki anba kòd lapolis nan kad dosye lanmò Jovenel la. An nou swiv. E jodi a nou plis pase 20 jou aprè zak sasinay trajik sa, nan sans sa genyen ankèt ki ap pouswiv nan nivo entènasyonal la tou, men genyen yon repòtaj ki pibliye 26 jiyè 2021 an pa yon chèn amerikèn CNN ki li menm mete aksan sou anpil menas lanmò ak entimidasyon ki pa sispann fèt sou otorite lajistis k ap mennen ankèt sa a atravè yon ansanm dokiman yo jwenn bò kote pwòch ankèt lan. Jounalis ameriken yo soulinye anpil lakin yo di ki genyen bò kote lapolis ak lajistis nan peyi Dayiti. Ansanm dokiman chèn televizyon ameriken an rekipere yo montre tou genyen temwen esansyèl ki disparèt, sa ki riske konplike travay anketè yo. Luckson Sainvil, korespondan nou depi nan peyi Etazini ap retounen sou diferan pwen esansyèl jounalis yo soulinye nan kad travay ankèt sa a nan peyi Dayiti. Pou rive pwouve tout antrav ki genyen nan ankèt la, CNN bay plizyè pwen enpòtan. Dabò, kesyon ki gen pou wè ak entèdiksyon ki te genyen pou pyès moun pa t travèse espas kot krim nan te fèt la nan dat 7 jiyè 2021 an. Jij de pè Carl Henry Destin ki te rann li sou plas, deklare bay chèn amerikèn nan ke li menm ak lòt moun ki te akonpanye l pa t jwenn otorizasyon rapid vit pou rantre nan zòn kote yo te atake Jovenel Moïse vè inè di maten. Nan nivo sa, jij la pa t ka fè anyen paske yo te entèdi l rive nan perimèt lapolis la pandan plizyè èdtan. Jij de pè a rapòte bay CNN, lapolis te di l espas krim nan poko fin klè, yo poko ka pèmèt li penetre pou al ranmase prèv yo. Mwen te oblije tann jiska dizè nan maten. Se nan moman sa a, yo ta pral fè m konnen gen polisye nan espas la, se kounya mwen ka rantre nan rezidans prezidan an, se sa Carl Henry Destin fè konnen. Selon medya ameriken an, divès sous pwòch ankèt la montre gen anpil mankman nan pwotokòl ki te dwe mete pou sa, sa ki ka gen konsekans sou eleman enfòmasyon esansyèl yo nan rapò ankèt la. Men tou, sous CNN pale ak yo rapòte, anketè lajistis ayisyèn yo te mande plizyè fwa pou ba yo gade imaj ki soti nan kamera siveyans anndan kay Jovenel Moïse la, sa pa t janm rive fèt. Yon lòt bò, gen lòt sous ki di jounalis yo, ajan FBI ki te rann yo nan rezidans prezidan an kèk jou aprè asasina a, te sezi lè yo jwenn yon bann prèv alòske lapolis ayisyèn te deja pase nan kay la. Nan sans sa a, anketè FBI yo te menm poze tèt yo kesyon poukisa yo pa t janm dekouvri prèv sa yo. Anplis de feblès ki genyen nan ranmase prèv ak endis yo, CNN pale tou de disparisyon temwen kle nan asasina a. Divès sous pwòch ankèt la konfime bay chèn amerikèn nan ke ajan ki t ap bay prezidan an sekirite yo, ki te dwe ototal 24 jou swa a, te deplase oubyen jwenn otorizasyon pou kite espas la avan menm yo tande yo. Lè m rive nan kay la, pa t gen okenn polisye nan kabin sekirite a jan sa konn ye chak jou. M pa t menm gen posiblite pou m pale ak yon ajan ki te sou plas pandan atak la, se eksplikasyon jij de pè a bay jounalis yo. Men selon yon rapò ki tonbe anba je jounalis CNN yo, Carl Henry Destin te sèlman kesyone Jean Laguel Civil, kowòdonatè an chèf sekirite prezidan an, ki li menm jwenn arestasyon l lendi 26 jiyè a nan aprèmidi. Pandan tan sa, divès dokiman jounalis ameriken yo jwenn pèmèt yo konfime ke gen plizyè otorite nan lajistis ayisyèn k ap resevwa menas lanmò depi kòmansman ankèt la, sa gen 2 semèn. Carl Henry Destin, jij depè ki ofisyèlman te fè konsta legal yo nan rezidans ansyen chèf leta a, oblije lage nan mawon 2 jou sèlman aprè asasina a. Nan moman m ap pale avè w la, mwen pa lakay mwen. Mwen oblije kache yon kote pou m pale avè w, se sa Destin di a cnn pandan l t ap montre yo plizyè apèl l ap resevwa nan telefòn, kote gen endividi ki pa idantifye k ap menase l. Grefye k ap travay nan ankèt la yo menm tou ap sibi menm menas yo. Marcelin Valentin ak Wacky Philosthène se 2 ofisye jidisyè ki konsène. Wacky, nou di w sispann fouye kay moun yo ou derefize, nou di w retire 2 non nan lis la ou pa vle. Pa bliye n ap veye w, prepare w pou resevwa yon bal nan tèt ok. Nou ba w yon lòd, ou menm w ap fè afè pa w. Sa a se youn nan mesaj menas yo voye bay Philosthène ke jounalis cnn yo jwenn nan plizyè dokiman ofisyèl. Grefye yo ki te pè kou chat te oblije depoze yon plent nan lapolis epi ekri yon lèt a minis jistis la pou mande l garanti sekirite yo. Selon rejis ofisyèl plent yo ke cnn rive jwenn, endividi k ap rele grefye yo egzije yo pou ba yo enfòmasyon sou ankèt la epi yo menase Valentin pou touye l si l refize ajoute sèten non nan rapò a epi modifye deklarasyon temwen yo. Mwen wè ou kontinye ap fè rechèch nan dosye prezidan an, mwen rele w ou pa reponn, men pa bliye mwen konn tout kote ou pase, se sa endividi ki rele a di grefye a. Komisè gouvènman Pòtoprens lan Berdford Claude k ap mennen afè a, li menm tou ap sibi entimidasyon. Tout moun ap resevwa menas, menm mwen menm pa epanye, se sa chèf pakè kapital la deklare bay cnn. Lòt eleman ki atire atansyon chèn amerikèn nan, se deplasman kadav kolonbyen ki te tonbe nan echanj katouch ak lapolis yo. Divès sous ki pwòch ankèt la deklare yo doute ke pwotokòl ki ta dwe aplike nan kad tretman prèv ak manipilasyon sèn krim nan te respekte. Selon sa cnn rapòte, plizyè dokiman ministè jistis ki gen dat 8 jiyè montre gen 2 ofisye nan lajistis ki te konvoke pou vin egzamine kadav 2 sispèk bò yon pòs polis ki twouve l tou pre rezidans ansyen prezidan an. 2 sispèk sa yo se Mauricio Javier Romero ak Girardo Duberne Capador ki akize kòmkwa se yo ki ta rekrite tout prezime asasen yo. Kadav yo te deplase soti yon kote al nan yon lòt kote. Daprè rapò a, sou kò Romero te gen san, e sa pwovoke divès entèwogasyon sou fason l te mouri. Anketè yo te jwenn Kolonbyen sa blese dèyè tèt. Selon ekspè ak pwofesyonèl nan kesyon dwa cnn te kontakte, lefè ke yo deplase kò yo epi pèmèt destriksyon prèv esansyèl yo kapab pwovoke gwo magouy sou sèn krim nan. Anketè yo te dwe poze kesyon ak moun ki te patisipe nan modifye sèn krim nan pou konnen si yo te gen rezon valab pou fè sa, se sa ekspè yo di. Pou yo menm, li posib pou yon senp neglijans oubyen yon pwoblèm òganizasyon nan sistèm jidisyè ayisyen an vin veritab obstak nan ankèt la. Pandan tan sa, manda, avi de rechèch, entèdiksyon depa ap simaye ann Ayiti. Otorite yo di yo lage koukouwouj dèyè moun ki bay lòd komèt zak sa a. Ozetazini, espesyalman nan leta Florid, nan zòn Weston, madi 27 jiyè a, ajan FBI te debake nan rezidans prive Walter Veintemilla, ki gen non l site nan ankèt la. Sitwayen sa ki se pwopriyetè konpayi ki rele Worldwide Capital Lending Group, akize kòm moun ki ta debloke lajan bay Christian Emmanuel Sanon pou te finanse operasyon sa ki abouti ak asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse. Kounya, grenn kesyon anpil moun ap poze, kilès ki ta gen enterè pou ankèt la pa abouti? Depi Leta Florid Ozetazini, Luckson Sainvil pou Karayib FM. Mèsi anpil, Luckson Sainvil.